Salut tout moun, non pa m se Lafaye Lutin. Jodi a nou vini pou n prezante ou Débat de la diaspora nan yon lòt fòm. Se yon konparezon nou vle fè antre Ayiti e la Repiblik Dominikèn, fonksyonman 2 peyi sa yo ki sou menm lil, ki diferans yo e ki enstitisyon, kòman enstitisyon yo fonksyone nan Repiblik Dominikèn e kòman l fonksyone an Ayiti. Touswit nou gen avè nou Wilner Loiselet, nou pral prezante li epi l ap di nou kiyès li ye. Comme a si bien dit Lafaye, non mwen se Wilner Blazelet, se yon reyèl plezi pou m la ansanm avèk nou. E m ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, espesyalman Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo. E nou konnen ke chak fen semèn, nou toujou gen yon videyo nou lage de fason aske pou nou ka satisfè avèk fanatik nou yo. E nou pral pale de diferans ki gen ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn, tankou jan ke Lafaye di l la. Wi, se jan nou te prezante w la, ke nou menm nan Débat de la Diaspora, nou deside fè yon gran travay. E travay sa a, nou bezwen kontribisyon tout dyaspora an jeneral. Sa k pase? Le pli souvan nou imigre, nou kite peyi a, e nou pa konnen sa k ap pase nan lil la. E pandansetan nan lil la, gen 2 peyi ki se peyi w Ayiti, ki se vwazen w tou, Repiblik Dominikèn, ki sou yon sèl mòso tè. Men, aprè anpil tan ke Repiblik Dominikèn ap travay nan devlopman li, an gran jan, l ap avanse, anpil nan nou lè nou kite peyi a, nou minimize Repiblik Dominikèn e menm an Ayiti tou nou souzestime la Repiblik Dominikèn. Pandansetan, yo menm yo santi nou vin tounen yon chaj pou yo. Kòman l ye? Pa bliye nou te di w nou pral fè yon ti konparezon antre la Repiblik Dominikèn e Ayiti ki sou menm lil, ki sou menm mòso tè. Ke se 2 peyi diferan. Kisa k pase? W ap swiv ke ann Ayiti nou pa preokipe pou anyen. Paske tout enstitisyon nou yo fèb, nou ka di yo pa menm egziste, ja yo la sou lafòm. Pandansetan, an Repiblik Dominikèn, tout enstitisyon de jou an jou, chak jou y ap ranfòse yo. Gen gwo pawòl k ap pale nan lil la e mesye yo pa bò isit, an Repiblik Dominikèn, y al prezante nan asanble Loni, yo deklare, yo pran responsablite yo, yo deklare Ayiti kòm yon peyi fayi. Alò, lè w rive nan faz pou vwazen w ap deklare w kòm yon peyi fayi, nou ka konprann sa k fayi la. Sa vle di, Ayiti pa kanpe sou anyen, yon peyi kraze total li ye. Nan yon sèten sans, yon peyi ki reprezante yon menas. Yon menas pou yo menm e pou lòt peyi nan rejyon an. Sa vle di gen gwo pawòl k ap pale. Sa vle di nou menm antanke dyaspora, nou kite peyi nou. Se vre nou kite peyi nou pou sitiyasyon ekonomik, pou yon meyè vi, men nou pa abandone l. M panse chak jou n ap sibi de aksyon senofobi e rasism, nou toujou panse a peyi nou, lè n lakay nou, kòman nou t ap sispann sibi jan de aksyon sa yo. Men, fò nou toujou panse avèk peyi nou e fè de pwojè e toujou chache de moun k ap pote de pwopozisyon pozitif pou peyi a, menm jan avèk Débat de la Diaspora gen yon plan dentegrasyon pou tout dyaspora ayisyèn, nou kapab eseye travay avè nou paske Débat de la Diaspora s on staff jèn ki deside e fè yon mouvman dentegrasyon de la diaspora haïtienne en général e tout dyaspora ayisyen k ap viv nan kat kwen latè, nou adrese yo avè nou pou nou wè kòman nou kapab abouti avèk yon bon plan dentegrasyon pou nou menm nou kapab pote yon bon rezilta pou peyi nou avan jenerasyon nou an fini. Kisa k pase nan tout pawòl sa yo k ap pale nan lil la? Kisa nou menm nou dwe fè? Alò, fòk m di moun yo, e pou yo kapab konprann byen diferans ke nou vle fè antre Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Avantaj ke Repiblik Dominikèn genyen e dezavantaj ke li genyen. Avantaj ke Ayiti genyen e dezavantaj Ayiti genyen pa rapò avèk de peyi sa yo k ap evolye sou yon sèl moso tè. Se ke lè nou ap imajine, pa imajine, lè nou ap gade, Ayiti genyen apeprè 80 pousan o 70 pousan e se mòn. E se apeprè 20 a 30 pousan plèn ki genyen. E 20 a 30 pousan plèn sa ki genyen an, yo enkiltivab, yo pa kiltive yo. Ò, e la Repiblik Dominikèn, li menm li gen apeprè 70 pousan a 80 pousan se plèn. E tout plèn yo, yo kiltivab. Sa vle di ke Repiblik Dominikèn gen plis opòtinite pou li pwodui. Paske li menm li genyen e tout espas yo ki prèske kouvri avèk pye bwa pou de fason aske pou tout moun di kouvri avèk pye bwa de fason aske pou tout moun kapab konprann. Tandiske e plèn Ayiti yo e mòn Ayiti yo, yo pa gen okenn pye bwa ladan l, sa vle di ke se yon savann dezole ke li ye. Sa vle di le peu kote ke nou genyen ki gen yon kouvèti vejetal, sa vle di ke nou pa ka pwodui anyen la. Pandansetan, la Repiblik Dominikèn, li jwi de privilèj sa yo, tout kote ke li gen kouvèti vejetal yo, ebyen yo gen chans pou yo fè diri, pou yo fè pwa, pou yo fè mayi. E tout sa ke yo pwodui yo, yo pa voye tout al vann aleksteryè, yo rete nan peyi a, gon kantite ke yo konsome nan peyi a. E nou menm, malgre ke ti, le peu ke nou pwodui, li pa sifi pou nou menm, pou nou manje. Epi li pa menm pa gen posiblite tou pou nou vann. Sa vle di ke se yon diferans ke ki ase laj ke ki gen ant la Repiblik Dominikèn a se nivo ke nou menm chak Ayisyen, ke se swa n ap viv ann Ayiti, ke se swa n ap viv aleksteryè pou nou chèche konprann reyalite ki genyen ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Se la rezon pou lakèl la Repiblik Dominikèn tèlman pwodui de kantite e manje sifizan pou l bay pèp li a nouri e pou l vann aleksteryè. Se sa k fè w ap wè tout sa k ap vann prèske sou le mache ann Ayiti, yo gen etikèt Repiblik Dominikèn sou yo. Wi, la m dakò avè w nan sans sa a, se sou sa egzakteman nou vle rive avèk dyaspora yo. E se sa k fè nou te pale oparavan souzestimasyon lanasyon ayisyèn avè Repiblik Dominikèn e tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, li fè yo ditò. Paske yo pa ka kontinye ap souzestime yon peyi k ap o ki gen kapasite pou l okipe majorite Karayib la an matyè de pwodiksyon, bay manje, epi pou nou kontinye nou menm n ap minimize la Repiblik Dominikèn e moun e sitwayen nou genyen an Repiblik Dominikèn k ap viv. Sa vle di, mèkredi dènye m ap li jounal egzakteman sa w sot di an, yo montre w konbyen tòn diri ke la Repiblik Dominikèn pwodui, konbyen ze li pwodui e konbyen yo konsome pa jou e ki kantite yo ekspòte. Yo fè w santi ke la Repiblik Dominikèn pwodui tout manje premye nesesite yo pou nasyon l lan, an jeneral se li ki okipe yo. Non sèlman sa, li ekspòte mitan nan sa l pwodui. Sa vle di, li pwodui de fwa lavalè sa yo menm y ap konsome pou l ekspòte. Alò, pou moun yo ka konprann byen sa ke n ap di a, n ap fè yon senp ti refleksyon. E nan kantite ze ke la Repiblik Dominikèn pwodui chak jou, isi a, pou yon grenn ze, li vann 5 peso. Tandiske ann Ayiti, daprè envestigasyon ke nou mennen, yon grenn ze ki sòti an Repiblik Dominikèn, li vann 25 goud. Ou ka konprann, isit an Repiblik Dominikèn, peyi k ap pwodui l la, li vann li nan boutik 5 peso. Pandansetan, ou menm k ap achte l la nan men yo, lè l rive lakay ou, w al vann li 25 goud. Ou wè diferans lan? Sa vle di ke se pou m montre w ke la Repiblik Dominikèn pwojte l sou kat jewografik la kòm peyi, tankou jan ke Lafaye di l la la, ki pwè pou l sibveni avèk bezwen tout lòt ti peyi ki nan Karayib la, espesyalman Ayiti ki kole ansanm avè li, kote ke mache a li ka fèt pa diferant vwa. Sa vle di ke lè n di pa diferant vwa, li ka ayeryen, li ka terès, li ka maritim. Sa vle di ke yo gen aksè pou sa. E nou menm, ki aksè ke nou genyen? Ti sa nou pwodui a, si l pa sifi pou nou menm manje lakay, èske nou panse ke nou ka al vann? Kounye a la, ann pwojte nou e ide nou vè nèg nou yo k ap fè politik ann Ayiti. Ki politik nèg yo ap fè pou omwen ta panse mete peyi a sou le vwa de devlopman? E Avan menm nou antre nan ki tip, ki politik nèg yo etabli pou nou menm nou aprann pran swen tèt nou, nou ka rive nan yon nivo pou n pwodui, pou n pran swen pwòp tèt nou. Avan nou rive la, e nou te vle di tou, e La Repiblik Dominikèn, An matyè pou nou fini avèk pwodiksyon nasyonal yo, ann di an gran mo, n ap di yon sèl mo pou nou fini ak pati sa, ke La Repiblik Dominikèn okipe nou e alimantèman, an gran jan, detaye, li okipe nou. Sa vle di, nou menm. Alò, menm sosyalman e politikman e ekonomikman e pou nou rete, pou nou rete e nan afè e lamanjay la sèlman, apre sa nou pral pran lòt e detay ki gen pou wè avèk sante, avèk lajistis, sekirite, e tout tip de bagay sa yo, e y ap, yo frape nou di, e pa frape nou di sèlman, yo kapab okipe nou, yo ka ba nou aksè. E sa gen pou l wè a elektrisite, enfrastrikti e woutyè, tout an jeneral, dwàn, tout sa yo, e nou, yo fini avè nou. Sa vle di, pou n fini avèk kesyon alimantè a, yo okipe nou kòrèkteman. Sa vle di, ann pran pati sante a ke s on bagay k ap domine m depi semèn nan, kote ki gen pou wè avèk sante fanm nou yo ann Ayiti e mesye nou yo ann Ayiti tou. Lè yo pase, pa bliye nou menm ki nan dyaspora a, gen kèk moun ki pa t gen chans pou yo fè pakou sa de Ayiti a Repiblik Dominikèn pou yo konnen e viv de zaksyon kòman Ayisyen yo antre an Repiblik Dominikèn. E n ap fè on ti apwòch pou ou tou piti. Ke s on sèl lil la e sou yon sèl tè yo ye, e gen yon kategori de moun li fasil pou yo travèse fwontyè a apye e nan kontrebann pou yo rive an Repiblik Dominikèn. E an majorite, e nou gen de gwoupman e òganize, kòm si, kòm jan yo di l la, de gwoup òganize, de mafya ki trafike e Ayisyen yo vè la Repiblik Dominikèn. Sa k pase? Nou, yo menm pa bò isit yo vin santi Ayiti tounen on chaj pou yo, paske ou ka imajine w, lè on peyi prepare li fè on bidjè sou sante pou moun li konnen jèn oubyen fanm ni yo li konnen k pral akouche nan peyi a, ebyen yo fè on bidjè pou yo mete a dispozisyon moun sa yo, epi tou gon lòt kouch moun k ap pase sou kote, k ap jwi privilèj yo. Dènye fwa, e gon konpatriyòt mwen ki sòti, li te gon vwazen n ki gen pwoblèm ki pral akouche, li pran ni, li sòti avè l, li rann li sèvis la, li mennen l lopital la, paske li pa t gen moun. Ebyen, li menm l ap eksplike mwen konbyen nan 10 minit li fè l chita lopital la, li wè plis ke 30 fanm ayisyèn ki pase al akouche, al fè pitit nan repiblik, nan lopital dominiken. Aprè, 2 jou aprè, mwen vin li yon jounal ki se Listín Diario, ke se yon jounal ki gen plis ke 50 an nan peyi a fonksyone, trè prestijye, e li sòti e nan karikati a, nan premye antèt la, li di, 10 000 Ayisyèn akouche an Repiblik Dominikèn pandan 7 mwa e nan 21 lopital o nivo peyi a. Sa vle di nou kapab konprann nan 7 mwa, 10 000 Ayisyen akouche nan yon peyi, yo kraze, pratikman nou ka di yo kraze bidjè peyi sa a genyen pou nasyon l lan. Sa vle di nòmalman yo menm yo ka di s on chaj li ye pou yo. La nan sa ki gen pou wè a sante e yo toujou plenyen sou sa. Sa vle di, pou rezon lasante nou wè ann Ayiti, an konparezon avèk lopital yo, lè w pral fè yon akouchman, moun nan gen pou l fè yon sezaryèn, se alekstrèm. Sa vle di moun nan ka fè eklanmsi, li ka mouri. Pou yo menm pa bò isit, s on jwèt li ye, l pi fasil pou yo koupe moun nan, pou yo pran, e fè l yon sezaryèn, pou yo pran timoun nan anndan vant li. Pou montre nou kòman diferans lan, wi. Paske an Ayiti pou yo fè w sezaryèn, yo mèt tou fè sèkèy ou mete la, ou gen 90 pousan pou mouri. Alò, se yon risk li ye. Se yon risk ki, se yon risk li ye pou yo. Pandan se, pou nou menm an Ayiti, pandan se tan pou yo menm li pi fasil e pou yo pran timoun nan anndan moun nan. Sa vle di, e an matyè sou o nivo de sante, nou a zewo devan yo. Sa, se yo k ap pran swen w. Si w gen 10,000 moun k ap akouche nan peyi yo a, pandan 7 mwa, ou ka imajine w pandan 2 zan, 5 an, konbyen kantite timoun ou genyen k ap fèt anndan peyi yo a. E sa vle di ke apati de tout sa ke Lafaye sot di yo, nou ka reyalize ke lè nou konsidere sèlman pati de sante a, e kòman ke e nan bidjè nasyonal Repiblik Dominikèn, kòman ke Ayisyen k ap viv de manyè ilegal nan peyi a, ki travèse fwontyè la a pye, sa ki pran machin, sa ki peye kòb d'une façon ou d'une autre, yo arive nan kapital la, defisi ekonomik ke yo fè gouvènman fè kote ke gouvènman pa t prepare pou. Alò, e chak Ayisyen ki gen opòtinite pou wè videyo sa a, nan Débat de la diaspora haïtienne, reflechi byen sou sitiyasyon Ayiti e sou sitiyasyon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nou fè yon briefing sou sèlman sante. Men kounye a la, si w ale nan nivo lekòl yo, sou chak klas, oubyen w al, an di non, ou antre nan yon lise, sou chak klas ki genyen, sitou lè zaprèmidi avèk leswa, si genyen 25 timoun nan klas la, sè si ke w ap jwenn 15 ti Ayisyen. Sa depan de ki kote. Gen kote ou ka jwenn 10 ti Ayisyen. Men an tout majorite, ou gen tandans gen plis Ayisyen nan lekòl la ke Dominiken. Pandansetan, gouvènman dominiken an, li fè lise yo pou ti Dominiken, men non pa pou Ayisyen. Alò, tout sa pèmèt ke nou fè yon refleksyon. Mesye nou yo Ayiti, kisa ke y ap fè? Senatè, depite yo, kisa ke y ap fè? Yeah, se sa m ap di w. Se sa, se sou sa nou te vle rive. Nou kapab fè yon analiz kounye a pa rapò a tout sa nou di. E an Repiblik Dominikèn, nou pa vle kenbe pou videyo a ta twò long, tèlman gen bagay. Wi, pratikman gen yon pakèt bagay nou ta sipoze pale. Egzakteman sa Bazlè sot, sa w sot di a la, Bazlè, nou ka di chak klas, nou ka tèlman di moun yo tèlman avanse ke nou, la a se pa yon diskisyon, nou poko konn konbyen elèv nou pral pran nan chak klas non. Chak klas isit, obligatwaman yon bèl sal, se 30 elèv li pran. Ebyen nou ka di sou chak 30 elèv li yo, gen 25 ayisyen, gen 17 oubyen gen 20 ayisyen. Piske toujou gen plis ayisyen nan sal de klas yo ke dominiken. Sa se bagay nou viv, sa se bagay nou fè etid de sa, e nou fè bon envestigasyon de sa n ap di w la. Sa vle di gen pafwa, gen lekòl ou rive se ayisyen li genyen ladan l sèlman, ou ka jwenn 2 grenn dominiken ladan l. Alò, alò, m te vle di, e sanginè ki Ayiti yo rele senatè yo, oubyen yo rele depite yo, e yo te ka jis, olye ke yo pran kòb yo y ap sere nan bank aleksteryè, yo te ka peye yon firm vin fè yon envestigasyon isit pou yo wè a chak kilomèt, a chak demi kilomèt, keseswa nan vil de pwovens yo, keseswa nan kapital yo, konbyen lise ki genyen. An n pran egzanp ki klè. M ap pran egzanp, pa egzanp, Dèlma. Ou sòti depi anba Kafou Aviyasyon, w ap monte, yon sèl lise ki genyen, m kwè lise sa se Dèlma 33 li ye, ki rele Horacius Laventure. Aprè sa, jiskaske w rive Petyonvil, ou jwenn lise Petyonvil la, aprè sa ou pa jwenn lise ankò. Ou jwenn yon semi lise nan 103? Bon. M kwè, semi wi, e pa lise. Yon semi lise. Ebyen, depi an Ayiti, depi ou di semi lise, se yon fason pou yo ka twonpe moun yo, yo fè timoun yo peye yon sòm kòb ke yo pa ta sipoze peye. Pa gen semi lise. Se swa l lise oubyen l pa lise. De se fè, ann pran egzanp lan klè an Ayiti de fason aske pou moun yo ka konprann byen sa n ap di a. N ap pran de Kafou Aviyasyon. Oke? Ann di de Kafou Aviyasyon pou w ta rive Dèlma 18, ou jwenn yon lise. De Dèlma 18 a Kafou Ayewopò, ou jwenn yon lise. De Kafou Ayewopò a Dèlma 65, ou jwenn yon lise. De 65 a 83, ou jwenn yon lise. Reyalize konbyen lise ou ka jwenn sou wout de Dèlma, de Kafou Aviyasyon jiskaske w rive Petyonvil, mwen di la. Isi a, e konsa ke li ye. San ke m pa pale de anndan yo. E kòm m te di w, a chak demi kilomèt, ou jwenn yon lise sou lari a, kote ke timoun nan, li pa bezwen kouri yon pakèt machin pou li ale nan yon lise. Tankou jan ke m sonje ke mwen te abite Dèlma, m oblije peye 50 goud pou mwen ale lise Alexandre Pétion. Alò, se pou m montre nou kote ke jan ke la République Dominicaine ap travay, jan ke gon pakèt bagay ki fasil, de fason aske pou moun yo kapab plizoumwen detann yo, isit an Ayiti, pa genyen yo. A vle di ke pandan se tan nou gen yon gwoup nèg ki swadizan ke y ap travay, y ap panse pou pèp, epi tou, yo pa janm wè egzakteman kisa ke pou yo fè, de fason aske pou yo reponn avèk nesesite ou bezwen pèp la. Pou m di w byen, se la nou te vle rive. Alò, lè w jwenn tout opòtinite sa yo, tout avantaj sa yo, kisa w ap fè ou menm? Pratikman, ou oblije rete kote w ye. Ou oblije rete, ou rete kote w ye a. Non sèlman sa, si ou menm antanke otorite, ou anchaje pou bay timoun sa yo edikasyon, ou wè sa m di w la, pou fasilite yo espas pou, yon espas ki agreyab pou yo etidye, e pou ba yo sante, pou pran swen yo. Ou jwenn yon vwazen ap fè tout bagay sa yo pou ou, kisa w ap fè? Ou oblije, ou oblije, se pou sèt rezon ou wè yo antre anndan chanm nan, y ap goumen, y ap kraze tout sa yo genyen, e paske espwa yo sou vwazen an, paske moun nan pi fasil olye li leve ann Ayiti kote ke yo ta dwe ap fè manifestasyon pou otorite yo pran responsablite yo anvè yo, li pi fasil pou yo travèse fwontyè Repiblik Dominikèn nan a pye, yo mèt tire yo, yo mèt fizye yo, pou yo antre, yo vin viv vi yo. Paske ann Ayiti, nou ka di politisyen nou yo pa oryante moun yo vè dè manifestasyon pozitif. Se kòm si m ta di w. Nou pa menm bezwen pale de politisyen. Ann Ayiti, nou pa ka, se yon erè ke nou fè lè nou pale de politisyen. E pèmèt mwen di sa, se yon gwo erè lè nou kanpe nou di politisyen ann Ayiti. Alò, eskize mwen lefètke nou di pa gen politisyen ann Ayiti. Ann Ayiti, se son dè vòlè ki genyen. Gang. Ou konprann? Gang politik. Dè gang politik. Sou fòm politik. Nèg ki pa vle travay di, fè tèt yo travay de fason aske pou yo devlope peyi a, yo jis kontante yo, yo di yo antre nan politik de fason aske pou yo kapab rich avèk madanm yo, avèk pitit yo, yo pa bezwen konn sa k ap pase nan peyi a. Mwen menm, m ap bay jèn yo responsablite a avèk peyizan yo. Paske se pèp ke nou ye, se pèp ki bay pouvwa, se sa ke yo toujou di. Paske pratikman nou pa ka rete chita ap gade yon gwoup sanginè nan palman an, e y ap vòlè kòb nou, e se nou k ap peye taks, se sou do nou gouvènman ap prete lajan, epi tou pou nou kite nèg yo y ap fè sa ke yo vle nan peyi a. Se yon wonte li ye. Nou pa gen espri desalinyen an, nou pa gen ni. E espri louvertiryen an nou pa genyen lakay nou. Tout bagay sa yo nou pèdi yo. Se yon wont ke li ye. Pou jan peyi a ye la aktyèlman la pou nou rete. Kote ke ou rive nan yon faz. Nou pa fè anyen, nou nan yon faz ki vrèman kritik. N ap swiv kòman yo trete afè gaz la paske pa bliye gen de ponp gazolin nèg yo enstale sou nan moman Privè, nan moman defakto yo, yo ba opòtinite, ou wè yo chanje tout bagay yo total, nasyonal, nasyonal. Ou wè sa m di w la se, si nèg yo te gen plan sa, se pou de depite, senatè, e ponp gaz sa yo, nèg yo konsève gaz la, y ap vann li pa doum, alò lè machin yo vini, e trafik yo vini, yo pa vann yo gaz la, yo ankese li, yo monopolize li, jis pou yo ka chofe peyi a e chofe gouvènman an, fè makak, ou wè sa m di w la, mete tout anba kabann, tout garaj plen gaz, doum gaz, e moun ap fimen tribò pa bò, nou nan moman sechrès, Sa vle di kote ke ki vrèman danje, popilasyon an ka, ou ka tande a chak segonn yon kantite moun boule, gazolin boule yo. Ou wè sa m di w la, sa vle di yon gagòt total nan peyi a. Lapolis ou pa wè prezans li, bon, m te wè lòtrejou yo te fè yon entèvansyon, men yo dwe fè l pi efikas e bay obligasyon avèk mèt ponp sa yo ke pou yo vann gaz la, epi mete lòd nan peyi a, etabli otorite de leta. Otorite a fò nou etabli l. Non, le problème qui se pose c'est que lè peyi a nan sitiyasyon difisil konsa, e nèg ki pat gen opòtinite pou milyonè, yo pwofite vin milyonè, yo double kantite lajan oubyen yo triple oubyen kwatriple kantite lajan ke yo gen pou. pou yo sere pou yo viv avèk madanm yo, avèk pitit yo, pou yo ale Ozetazini, pou y al pran swen, oubyen pou Kanada, oubyen menm tou pou travèse fwontyè a, vini an Repiblik Dominikèn, vin pran swen. Men m swete yon lè, gon moman k ap rive, nan nèg k ap sere lajan, ki deside pou pa envesti nan peyi a, gon moman k ap rive, e lajan ap bò tèt yo, y ap bezwen pran swen, yo p ap kapab pran swen. Paske, e dènyèman la, m tande yon istwa, ke w ale lopital jeneral, a 3 mèt, twal gaz pa genyen. Gon famasi anndan lopital la, li pa gen okenn konprime ladan li. E sa se yon wonte ke li ye. M panse ke mesye, nou pa ta sipoze dire twò lontan paske tan an li limite. Men m panse ke nou menm Ayisyen, si n pa frape pye nou, pou nou di non, sa p ap pase, ebyen, gon moman k ap rive, Repiblik Dominikèn ap debake ann Ayiti, ke n vle, ke n pa vle l. M konnen gen moun k ap di sa p ap fèt, men sa w di ki p ap fèt la, ki parèt enposib la, l ap vin fèt posib. Se li k gentan ekri pou fèt, paske lè y ap deklare w, yo di ou s on antisosyal nan tout sans. Ou reprezante yon menas. Ou debwaze peyi w la. E ou sou yon sèl lil. Se kòmsi m ta di w se yon bato nou ye, nou sou yon lanmè. W ap fraktire mòso pa w la, w ap fè tout aksyon sou li. Ebyen ou ka pèse l. Ou ka pèse li epi nou fè nofraj. Ebyen sa k pase? Ou siyen yon pakèt akò a Pari pou chofman, e pou pwoteksyon anviwònman an, pou chofman glòb terès la, nou pa respekte l epi peyi ap debwaze. Lotrejou, nèg yo gen 12 pwojè nan fwontyè a, Repiblik Dominikèn gen 12 pwojè nan fwontyè a pou y al egzekite. Sa k pase? Yo menm, yo vle bare yon seri de rivyè. Ou wè sa m di w la? Yon seri de rivyè, sa vle di, kote ke yo di Ayiti ap kite dlo sa yo gaspiye yo menm, yo pral bezwen dlo pou 12 pwojè sa yo, ebyen yo sanse ap koupe yon seri de rivyè. Nou menm menm, nou kanpe kòm moun ki pa konn sa nou vo, e yo di w Ayiti se yon danje, si yo kite l konsa, yo menm yo p ap ka viv nan li la, ou panse yo menm yo pral rete y ap gade nou avèk vagabondaj sa yo n ap fè a kote pa gen moun k ap reflechi, moun k ap kraze ti senatè e ki pase tout lavi l nan lari fè makak pa menm al lekòl. Alò ou konnen. Epi ou panse yo menm yo gon pèp la yo responsab avè l kote gen 3, 4 milya de dola vèt k ap envesti, envesyonis ap sòti toupatou dan lemond antye ap vin envesti nan lil la ou panse y ap gade nou konsa? E m ka di nou parapò a fòs militè mesye sa yo genyen, Alò yo pa fè sa, se pou la, se pou wonje kominote entènasyonal la. Sa vle di fòk nou pran men nou e yo gen kapasite pou yo okipe nou kèlkeswa fason an. Alò, fò n di moun yo, si gon moman k rive pou n pran desizyon, pou n choute bouda depite yo, bouda senatè a nan chanm yo, fòk nou fè l. Paske gen anpil ladan yo ki vwayaje. Yo antre isit la an Repiblik Dominikèn, y ale Ozetazini, y ale Kanada, yo wè omwen kòman peyi fonksyone. E tou dènyèman la, mwen t ap tande nan stasyon radyo an Ayiti, kote ke Senatè Garcia Delva te genyen pou li vwayaje Ozetazini, e li te deside se isit an Repiblik Dominikèn pou l pase. Mwen si ke li wè wout, si l pase pa vwa terès, li wè kantite wout, li wè kijan de wout ke la Repiblik Dominikèn dote. E m si ke lè l rive nan èpòt la, li wè kijan, nan kijan de èpòt ke li antre, malgre ke m tande yo pa t kite l pase. M panse ke li te ka ale rapòte avèk mesye pou l wè kòman Repiblik Dominikèn ap evolye, kòman Repiblik Dominikèn ap fonksyone kòm senatè, kòm nèg ki te depite 2 fwa e ki vin senatè ankò de la Repiblik. E de se fè mesye, m panse ke nou mèt bat chen an tann mèt li. N ap peye tout sa ke nou fè an Ayiti yo, jan ke n ap fè pèp la soufri a. Kote yo pa ka manje, yo pa ka bwè, timoun yo pa ka al lekòl, yo pa ka al lopital. N ap peye sa. E Desalin te di ke grenadye alaso, sa ki mouri, zafè a yo. E m panse ke nou menm pèp ayisyen, nou bezwen rive nan yon moman pou nou di grenadye alaso, sa ki mouri, zafè a yo, paske nou pa ka, aprè 200 epik ane depi nou endepandan, nou pa ka rete nan menm sitiyasyon sa a. E ke nou chak k ap tande vide, k ap gen pou wè videyo sa a, panse avèk tout sa ke nou di yo, e panse avèk tèt ou, e panse avèk fanmi w, panse avèk peyi a. Ya, pou nou menm, pou pozisyon nou e nan dyaspora a, paske nou menm nou andeyò peyi nou, Li pi fasil pou nou divòse avèk ideyoloji sanginè ke gang Ayiti yo genyen ki reprezante, ki nan politik ayisyèn nan, e pou nou menm nou vini avèk yon chanjman. Se yon opòtinite li ye pou nou menm. Sa vle di, nan plan sa nou genyen an, n ap mande tout jèn e tout moun e tout ansyen ki retwouve yo nan ideyoloji sa, o moun ki prepare entegre yo ansanm avè nou pou nou menm nou kapab abouti avèk yon chanjman tout bon e pou nou menm nou ka kite pou lòt jenerasyon k ap vini an pou l pa fè, pou l pa gen yon temwanyaj negatif anvè sa n ap fè a. Se Débat de la Diaspora remèsye nou anpil. Mèsi ak tout moun ki pral gade videyo a. Pòtoprens, adye Bondye, èske jou koulye ti nèg ap pise sou pye madanm?